M salye pèp ayisyen, m salye dyaspora, m salye lajenès otantik. E nou pwofite okazyon pou n vin mande Tonton Sam, kisa y ap tann toujou? Èske yo pou pèp ayisyen an oubyen yo kont pèp ayisyen an? Donk, si nou pou pèp ayisyen an, il faut que nou chwazi l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Remèd ak solisyon peyi Dayiti pa lòt ke Doktè Smith Mani. La solution totale de cette jeunesse souffrant depuis trop longtemps, c'est bien Smith Mani. Le PM Smith Mani, le docteur Smith Mani sera la solution de notre chère patrie, Haïti. Nou mande Smith Mani, ba nou Smith Mani nou san bri san kont. Boure l tout kote nan kò nou. Lage l tout kote nan kò nou. Paske Doktè Smith Mani an pa lòt ke yon sewòm. Yon sewòm ki se sewòm de la délivrance de notre chère patrie. Èske nou konnen se yon mal nou fè Ayiti? Lè n pa chwazi, lè n chwazi tande, e nou pa chwazi tire larezon. Jenès la mande l, ti machann mande l, pwotestan mande l, sektè prive mande l, pèp ayisyen mande l, ba li l. Dayè, 17 ak 18 me 2025 lan ta dwe yon dat istorik pou PM sewòm peyi Dayiti a, Doktè Smith Mani ta dwe ap prete sèman. Si nou renmen pèp ayisyen an, mistè blan yo, mesye blan yo, si nou renmen pèp ayisyen an, m konnen gen anpil nan nou ki rayi l, men si nou renmen pèp ayisyen an vre, fè nou kado ti kado sa a, silvouplè. Fè nou kado sewòm nasyonal la, ki se PM Smith Mani. E nou di pa gen wout pa bwa. Si nou vle bay doktè, nou vle bay peyi a sewòm li an, ki se doktè Smith Mani an, si nou vle se nan vyolans, adelente, m pa ka fè anyen, m p ap ka anpeche l. Adelente. Ou menm ki potko fè sa ke nou konnen k ap bon pou peyi a, vin kolabore avèk PM Smith Mani pou n ka gen yon nouvèl Ayiti. Yon nouvèl Ayiti ki p ap chaje kreten pou nwaye Ayiti, men k ap chaje kretyen pou sove Ayiti. Wadly Miton, pra jenès la.